Welcome to our class. This is Anglè ak Kè Kontan. Today we are studying some basic conversation scenarios you can encounter in your everyday life. Nan videyo jounen jodi an, nou ap etidye kèlke konvèsasyon ke w kapab itilize dan lavi de tou lè jou. Konvèsasyon sa yo, y ap itil ou si ou ta twouve w nan jan de senaryo sa yo, w ap konnen kòman pou kapab eksprime w, ou menm ki ap prepare vwayaj ou nan peyi Etazini oubyen nan nenpòt lòt peyi kote yo pale anglè, videyo sa li ap itil ou. Before we start, please take a moment to subscribe to the channel. We'll appreciate it. Thank you. Now let's begin. Hello. Hi. How are you? I'm good. How are you? Good. Do you speak English? A little. Are you American? Yes. Where are you from? I am from California. Nice to meet you. Nice to meet you too. Keywords from that conversation. A little. A little means not much. An anglè, lè ou wè ekspresyon a little siyifi pa bokou. Ann gade kèlke kontèks kote ou ka itilize l. Pa egzanp, si m di, m pale on ti anglè. M pa pale anpil anglè, m pale on ti anglè. I speak a little English. Ok, m kapab di, I speak English a little or I speak a little English. Ok, se not much, a little. On lòt egzanp, do you understand the lesson? A little. M konprann yon ti kras. I do not understand the entire thing, but I understand a little. A little means not much. Dezyèm mo kle, nice to meet you. Nice to meet you siyifi mwen kontan fè konesans ou, mwen kontan rankontre w. Nice to meet you. Excuse me, are you American? No. Do you speak English? A little, but not very well. How long have you been here? 2 months. What do you do for work? I am a student. How about you? I am a student too. Keywords for that conversation. How long? How long means pandan konbyen tan? Pandan konbyen tan? Nan fraz tankou How long have you been here? Konbyen tan ou genyen depi ou la? Depi w ap poze kesyon an anglè pou mande konbyen tan yon bagay genyen depi li egziste, oubyen depi yon aksyon ap dewoule, w ap poze kesyon how long. Kèlkeswa kesyon w ap poze sou dire, se how long. Ok, si m ap mande konbyen tan fim nan dire, m ka di how long does the movie last? Ok, how long does the movie last? Konbyen tan maryaj la te dire, m kapab di how long did the wedding last? Konbyen tan maryaj la te dire? How long did the wedding last? Ok, depi m ap poze kesyon sou dire, se how long. Dezyèm keyword ki gen nan konvèsasyon sa, se too. Too e se sinonim also, lè li ekri avèk de O. Fòk nou pa konfonn prepozisyon to avèk yon sèl O e advèb too ki genyen de O ladan l. Ok, lè li gen de O, siyifi osi, e yon sinonim se also. Ok, pa egzanp, yon moun di I am hungry, si m ap di mwen grangou tou, mwen grangou osi, m ap di I am hungry too, avèk de O. Oubyen m kapab di I am also hungry. Ok, a chak fwa ou wè too ekri avèk de O, ou kapab ranplase li pa also. Let's continue. Excuse me, what's your name? My name is Jessica. What's yours? John. How do you spell your name? It's Jessica. How about yours? It's John. You speak English very well. Thank you. Do you know what time it is? Sure. It's 5:10 p.m. What did you say? I said it was 5:10 p.m. Thanks. You're welcome. Keywords from that conversation. You're welcome. What does that mean, you're welcome? You're welcome ap siyifi an kreyòl lè moun yo di pa dekwa. Ok? Pa dekwa an kreyòl. Lè yon moun remèsye w, ou ka di moun nan pa enkyete w. Grann mwen toujou di m se remèsye w. Ok? Lè grann mwen ban m manje, m fin manje, m di mèsi grann. Grann mwen di m se remèsye w pitit gason m. Ebyen, kòman w di sa an anglè? You're welcome. Yon lòt fason ameriken konn di don't mention it. You're welcome. Don't mention it. This is the keyword from that conversation. Hi, Michael. Hi, Amy. What's up? I'm looking for the airport. Can you tell me how to get there? No, sorry, I don't know. I think I can take the subway to the airport. Do you know where the subway is? Sure, it's over there. Where? I don't see it. Across the street. Oh, I see it now. Thanks. No problem. Do you know if there is a restroom around here? Yes, there is one here. It's in the store. Thank you. Bye. Bye bye. Keywords from that conversation. What's up? What's up is another way to say how are you? Ok, se yon fòm ki enfòmèl. Se yon fòm enfòmèl ou kapab itilize avèk zanmi ou, avèk moun ou familye ansanm avè yo. What's up? Ok? Lòt keyword ki genyen se how to get there. Mwen envite w gade yon lòt videyo nou te fè sou jan de kesyon sa yo. Klike anlè adwat ekran, w ap wè link ki afiche a. Ou kapab klike sou videyo sa, kote l ap ba w plis detay sou fason ou ka poze jan de kesyon sa yo. Pa egzanp, lè m di, Can you tell me how to get there? Se, èske ou kapab di m ki mwayen de transpò ki egziste pou m ale tèl kote? How to get to a specific location. Ok? Se sans kesyon an. E nan fraz kote mwen di, I can take the subway to the airport. Ekspresyon to take to siyifi mennen, ok, emmener quelque part. Sepandan, pa egzanp, si m di I take my son to school every day. I take to and then the place. To take to plus the place. I take my son to school. Mwen mennen pitit gason mwen lekòl. Se to take to. Mwen mennen madanm mwen legliz chak dimanch. I take my wife to church. I take my wife to church every Sunday. You see, to take to. Sepandan, si m ap di konsa mwen pran tren pou m ale legliz, m ap di I take the train to church. I take the train to church. Ok? Si m ap di mwen pran subway pou m ale nan ayewopò la, m ap di I take the subway to the airport. You see, to take to toujou gen sans pran nan yon espas, mennen nan yon lòt espas. Ok? Pa egzanp, si m ap di, mwen kapab mennen w nan paradi. Se yon sans figire, byen si. M ap di, I can take you to the paradise. I can take you to the paradise. I can take you there. Ok? Alright. Hi, Sarah. How are you? Fine. How are you doing? What do you want to do? I'm hungry. I'd like to eat something. Keywords from that conversation. I would like. I would like siyifi mwen ta renmen. I would like. Mwen ta renmen. Kèlke egzanp, mwen ta renmen kondi yon nouvo machin. Mwen ta renmen kondi yon machin nèf. Mwen ta renmen kondi yon machin nèf. I would like to drive a brand new car. Mwen ta renmen kondi yon machin nèf. I would like to drive a brand new car. Mwen ta renmen gade nouvo film lan. I would like to watch the new movie. Ok, a chak fwa m ap di yon bagay ke m ta renmen fè se I would like to. Ok, mwen ta renmen vizite Ewòp. I would like to visit Europe some days. M ta renmen vizite Ewòp yon jou. Alright, this is the end of today's video. I hope you found something interesting today for your learning. And thank you again for taking the time to watch the video and to share with your friends. We'll see you next for the next video.